Jounalis sa sot poze m kesyon pou m lonmen non. M ap di l sa. Kòm prezidan peyi a, m pa la pou m antagonize gwoup avèk lòt gwoup. Kòm prezidan peyi a, mwen pa la pou m di ke men moun k ap fè mal, men sa k ap fè byen. Men pèp la, suivez mon regard. N a konprann de kiyès m ap pale. Pèp la, gade m dwat nan zye pou n konprann ke jodi a, lè yon moun vin mande pou gon kontra k fèt, lè w gade pou Leta peye 10 milya dola pou 10 an, suivez mon regard, pèp la va wè kiyès w ap pale. Pèp la, lè yon moun fè yon kontra pou jere santral elektrik EDH, Leta ba l yon kontra 891 mil dola pa mwa, yo siyen l pandan 10 an. Yo fè 10 an y ap touche l. Lè yo pral renouvle l la, m koupe l. Suivez mon regard. N a wè ak kiyès m ap pale. Mèsi anpil.